Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Frantz. E m apèn sot telechaje 2 viza la Turquie la pou yon zanmi ki te ekri m. Bon, byen ke m pa fè tramite pou moun, byen ke m pa fè tramite pou moun, bon, m pa konn sa k pase nan kè m. Zanmi an jis ekri m, li di m sa, epi, ou konnen, sitou depi se moun Ayiti, depi moun nan se Ayiti moun nan ap viv, lè sa m pran plis sansiblite pou li, pou m kapab ba l patisipasyon pa m. Ebyen, zanmi an li menm li Chili, men moun nan, moun yo li te vle ede a, moun yo Ayiti, epi m fè le peu qu'il soit, m fè tout sa k posib, epi nan mwens ke 10 minit, nan mwens ke 10 minit, m gentan telechaje 2 viza e peyi Turquie pou li, san pwoblèm. N ap gade pou wè nan videyo a la, m pral mete imaj yo, byen ke m bare non moun yo, m ap tou montre nou fòmil jan viza fèt la, paske se yon viza elektwonik li ye, menm jan nou wè avèk viza e tanporè Chili ap bay la. Kòm se viza tanporè elektwonik viza e Chili bay kounye a, ebyen, viza e la Turquie ba ou a, se yon viza elektwonik li ye tou, e konpatriyòt mwen yo. Ebyen, m pral montre nou nan videyo a la, m ap kite 2 imaj yo, n ap wè 2 viza m gentan telechaje pou zanmi an la, kidonk lè sa pou pèmèt ke fanmi l gen Ayiti yo, zanmi l gen Ayiti an, rive kite peyi a, paske nou konnen jan bagay yo ye, pou n konnen, pou gon lavi miyò, pou n konnen, pou gon demen mye, fòk omwen w ale w al fè yon eksperyans, epi lè sa pou retounen pou di bon, men kòman m pral jere lakay, men kòman m pral panse pou lakay. Ebyen zanmi m yo, jan m di nou, nou pa pral bay raketè manje kòb nou, raketè al depanse voum lajan, viza pa difisil pou telechaje, viza pa difisil pou nou genyen l zanmi m yo, Swiv modòd yo. Monte sou pwofil mwen, n ap wè e paj YouTube mwen, kanal YouTube mwen, enben al sou li, n ap wè videyo kòman pou n telechaje e viza la Turquie a san pwoblèm. Kounye a la, lè w jis bezwen vwayaje, w ap jis achte tikè w, epi lè w fin achte tikè w pou dat ou bezwen vwayaje a, epi kounye a la, ou degaje w, ou peye, ou fè rezèvasyon otèl, paske pa bliye gen otèl ki peye 15 dola ameriken, 20 dola ameriken, epi rès yo, n ap wè nan lòt videyo. M ap fè lòt videyo pou m montre nou kòman lè n fin rive la Turquie pou nou kapab fè demand rezidans byen rapid, byen rapid, byen rapid, paske live la, m si ke gen anpil zanmi ki te satisfè paske m te montre yo pakèt bagay kòman pou te fè demand la, paske m gen yon zanmi m t ap pale avè l ki te tou ap fè demand la. M renmen nou anpil, non pa m se Frantz Jean Baptiste, chak grenn ayisyen nan mond lan se frè m, chak grenn ayisyen nan mond lan, chak grenn ayisyèn nan mond lan se sè m, m renmen nou anpil, one love. Aba raketè k ap kase kou moun, bay pwoblèm pou nèg fè rakèt non, men omwen lè w ap fè rakèt la, toujou sonje, zanmi ki tcheko la, se paske li bezwen on ale mye, li bezwen on demen miyò. M pa gen pwoblèm, ou ka toujou chwazi fè on bagay. Ou ka toujou fè on 100 dola ameriken, ou fè on 50 dola ameriken, ou fè on 200 dola ameriken. Men lè w mache nan lojik, pou w bezwen fè 500 dola ameriken pou menm konpatriyòt ou, ki pa menm gen mwayen, se goumen l ap goumen pou l fè, pou l bat dlo, pou l fè bè, pou l ede on lòt zanmi, enben lè sa zanmi m, Toutotan yo pase pa mwen menm, menm lè m p ap fè tramite a pou yo kòmsi pèsonèlman, men m ap oryante yo e m ap fè stil de videyo sa yo, mete sou rezo yo pou m pete bouda w. Paske raketè e san pitye, li lè pou n rele aba moun sa yo, nou nan 2021, Ayiti pa ka konsa, Ayiti dabò, Ayiti answit, Ayiti pou toujou! Viv la génération consciente, viv Ayiti cheri! One love.